di sa, epi pastè, ou wè priyè ou ta fè pou mwen, ou te di, èske w vle pou fè yon mirak nan lavi mwen? M di pastè a wi, m kouri vin jwenn pastè a. Epi menm lè sa a, m santi madan pastè te mete men sou vant mwen epi l ap priye ansanm avè m. Men gen yon maladi k rele sisto, m pa konn sa k rele, ki stil maladi k rele sisto a. Chak jou m al lopital yo di m gen yon sisto nan vant mwen ki grandi, li debòde. Gen yon zafè anndan gwo, li anpeche lòt la antre, mwen m pa ka konn ki maladi k rele sisto. Chak jou m gen vant fè mal, vant fè mal, toujou ap priye m di Bondye konn lè m konnen m pa bon, fè yon jan pou mwen opere, m pa bezwen, mari m toujou di l ap voye m al fè kitaj, bagay sa, m di cheri men m p ap fè kitaj. Pi m enterese vin legliz. M pa renmen vin legliz, chak m vin legliz akoz nan peyi mwen ap vin legliz, gen bagay satan. Kounye a m leve chak jou m vin legliz. Pandan pastè ap priye li di konsa, èske w vle m fè yon mirak? M di wi pastè, pandan mwen pastè mete men nan vant mwen, m santi gon bagay ki soti depi anlè, li desann, bagay la cho, l tonbe plap! Pale tèt mwen, Senyè. Senyè, pa gen anyen ki posib avèk ou. Pa gen anyen ki pa. Mwen pastè mete men nan vant mwen, m santi gon bagay ki soti depi anlè, li desann, bagay la cho, l tonbe plap! M di Bondye, m genlè delivre wi. Sou konbyen semèn epi m gon vant fè mal san rete, m pa ka manje, m pa ka dòmi, epi m leve m al lopital, lè m rive lopital, li m pa wè kay doktè jinekològ. Epi pandan pastè m al lopital la, epi m rive lopital la, doktè di konsa yo pa wè m gen sisto ankò non. M di Bondye genlè lè pastè te di m fè sisto a, Bondye opere sisto a pou mwen. And in a few minutes you will receive your deliverance. There's a deliverance that the Lord is about to give you in a few minutes. Yes, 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 yes. Receive it now in Jesus' name. Receive it. Receive your deliverance. Receive your deliverance now. Receive it. Receive it. That spirit leave you. Jesus' name. Bondye li m pa wè kay doktè jinekològ. Epi pandan pastè m al lopital la, epi m rive lopital la, doktè di konsa yo pa wè m gen sisto ankò non. M di Bondye genlè lè pastè te di m fè sisto a, Bondye opere sisto a pou mwen. Mari m nan pa fè 1400 dola pou l ta fè lavaj pou mwen pou yo te jwenn sisto a. Paske sisto sa fè m pa ka fè pitit mwen, m pa konn sa k rele sisto a. Pandan pastè fin di bagay la, m di mesye, lè w wè yon moun ap pran Bondye pou rizib, e konsa tou Bondye ap delivre l. M di Bondye ka fè tout bagay, menm lè nan mond moun yo gen dèyè toujou wi, paske.